yon nonm ki pè. Mwen menm pèsonèlman, m pa yon gèrye. Lè m di m pa yon gèrye, se pa le guerrier Henri non. M pa yon gèrye nan sans ke s on brav. Men m tou m se pa yon moun ki flechi fasil, ki febli fasil. Ok? M pa yon bon moun. Ok? M pa febli fasil. Men, pandan wikenn nan, mwen te yon kote, dòdinè, lè m sot la nan Boukante Lapawòl, sitou an wikenn, avèk zanmi ke n fè anpil konfyans, nou toujou pase yon kote, nou fè yon ti tan, nou bay de twa blag, epi nou chak lòt rantre lakay nou. Epi gon zanmi ki ekri mwen pou di mwen, èske m gen enfòmasyon yo tire Mèt Monferrier Dorval? M di non. M poko gen enfòmasyon sa non, ban m verifye. La l te 10 è 52 minit lè zanmi an ekri mwen. Kounye a lè mwen m al verifye, premye reflèks se sone telefòn Mèt Dorval, ke n abitye pale. Ok, s on eminan avoka. Epi telefòn nan di, vous avez accédé à la messagerie vocale. M rele zanmi an ankò, mwen di, mwen sone telefòn, se mesaji vokal otomatik. Se lè sa zanmi an pral di m se mouri l mouri, m di enben non, se li sa asasine, èske kòmsi ou te dwe, non, mwen di atansyon se de bagay ou di m la. Ant on moun pran bal avèk asasine, se de bagay ki diferan, on moun ka pran bal li pa mouri. Ok, on moun ka pran katouch, li pa mouri. Avèk asasine l nan menm moman an, se de bagay ki diferan. Kote m te ye a, m t ap chache moun pou m te pale. Lè m gade, m wè Frantz Duval, li tweet asasina mèt Monferrier Dorval. Boukante lapawòl. Men kote m te ye a, m te vrèman tris, m t ap chèche moun pou m pale. Kòmsi m anvi pataje sa m tande avèk de moun. M bliye si l te 11 è diswa, m rele anpil moun anndan peyi a. M kwè mwen pale avèk senatè Bastien pou m di sa k ap pase konsa anndan peyi a. Li menm tou l poze menm kesyon an, sa k ap pase konsa anndan peyi a. E mwen deplase tousuit kote m te ye a, mwen rantre lakay mwen. Mwen kouche, lè m rive, mwen kontinye ap rele moun. Mwen vle pale avèk de moun. Mwen vle pataje avèk de moun sa k rive a. Mwen vle pale avèk de moun sou sa k rive a. Bon, jiskaske dòmi pran mwen. Paske vle pale avèk de moun, sa m ap eseye chèche, m ap eseye konprann. Èske se vre? Kòmsi m wè se avèk fasilite batonye a mouri a, m di, m ap eseye konprann èske se vre? Èske sa m tande a, èske sa mwen li a, èske se vre? Jiskaske dòmi ale avè mwen. Mwen leve nan samdi, mwen tande anpil moun, mwen tande anpil medya, mwen tande anpil medya, piske dòdinè lè samdi nou pa gen boukante lapawòl. Mwen tande anpil medya. Mwen li yon ansanm de reyaksyon ki gentan genyen. Se vrèman lanmò Pwofesè Dorval, li sekwe peyi a, li sekwe mond lan, piske se prèske 250 bawo ki reyaji sou lanmò batonye lòd avoka yo. N ap pale de Mèt Monferrier Dorval. Anpil reyaksyon, anpil moun reyaji. Paske gen de moun k ap eseye mete, k ap eseye rale l nan ang pa yo, nan oryan, y ap eseye oryante lanmò a. Gen de moun ki di w se pouvwa a ki egzekite li. E pouvwa a li menm, li kouri pran, li bay pozisyon pa li e anonse 3 jounen dèy nasyonal. Li anonse 3 jounen dèy nasyonal ki kòmanse jodi a. Men m pa konnen sa k rive. Men sa k rive a li grav wi. M pa konnen sa k rive men sa k rive a vrèman grav. M pa konn kilè foto a fè. Bon, fò mwen vle fè AyiboPost konfyans. Se yon jounal an liy. L ap montre yon drapo, notamman nan Palè Nasyonal. Hein? Malgre anonse jounen dèy nasyonal, drapo a rete jan l konn ye a. Piske se pa yon drapo k desann. Se pa yon drapo k desann, li pa desann. Oke? Li rete jan l ye a. Gen youn ki konn desann, piske m raple m yon lè m ap pase bò palè, yo te oblije fè tout machin kanpe pandan yo t ap desann drapo sa a. Men gen youn ki pa janm desann. Boukante lapawòl. Men sa k rive a grav. M pa konn, m pa konnen, m pa konnen non. Sa, m pa konnen kouman l fè rive. Men sa k rive a li ekstrèmeman grav. Donk se sa pouvwa a li menm li anonse. 3 jounen dèy nasyonal an memwa batonye Monferrier Dorval. Nou tande tou gen yon ansanm de bawo anndan peyi a ki kanpe travay. Yo sispann tout aktivite yo jiskaske fineray la fèt. Notamman, bawo Pòtoprens, se sa yo deside. E yo anonse tou, nan rezolisyon yo pran jodi a, an asanble jeneral ekstraòdinè, yo anonse pandan semèn nan ap gon mach, yo poko bay jou an, nan rezolisyon mwen wè la. Men Okap Ayisyen, yo anonse gen yon mach k ap òganize jedi k ap vin la, selon yon avoka mwen pale avèk li nan bawo Kap Ayisyen. Selon avoka mwen pale avèk li nan bawo Kap Ayisyen, nou wè tou nan Jakmèl, avoka yo nan Jakmèl yo deside kanpe tout aktivite yo jiskaske fineray Mèt Dorval chante. E nou wè gen CSPJ a tou ki mande tout kou dapèl yo. Ils sont au nombre de 5 anndan peyi a, tout tribinal de premyè enstans yo, dwayen yo, prezidan kou dapèl yo, dwayen tribinal yo e jij de pè yo pou yo leve syèj. Sa vle di pou yo sispann tout aktivite nan tribinal yo jiskaske fineray Mèt Dorval chante. Jiskaske fineray Mèt Dorval chante. Radio Mega. E jodi a nou wè Leta a te mobilize. Lè m di Leta mobilize, Leta mobilize pou yo bay konferans. Te gen minis jistis lan te prezan, ki di krim sa a li p ap rete enpini. Sèt fwa si, fanmi Monferrier Dorval ap jwenn jistis. Nou tande komisè gouvènman an Pòtoprens lan, Mèt Ducamel Gabriel, ki anonse ankèt deja louvri pou mete men nan kòlèt tout malfwa yo. E genyen direktè jeneral lapolis la ki anonse alèt maksimal, zewo tolerans pou bandi. Men m tande tou komisè gouvènman ki di yo pran, l ap vizite kay, mwen kwè se demen, se demen oubyen le 2? L ap vizite kay Monferrier Dorval la demen oubyen le 2? Men fò di m tande tou komisè gouvènman Pòtoprens lan di gon machin lapolis ki devan kay Monferrier Dorval. M pa konn kilè, m pa konn kilè w voye machin nan komisè, si m byen tande sa w di a. Si m byen tande sa w di a, m pa konn kilè machin ale, m pa konn kilè machin ale devan kay mèt Monferrier Dorval la, men jodi a, mwen te fè m le devwa pou m t al devan kay la. Li te nan 5 è edmi, 5 è 40, m pa t wè kenn machin lapolis. M M pa t wè kenn machin lapolis e m pral ban nou kèk detay kote kay la plase. Poukisa l enterese m? Se paske m tande tout moun ap di, tout moun ap di Monferrier Dorval li mouri a kèlke mèt de lakay prezidan repiblik la. Sa te enterese m. Sa li te enterese m pou m t al konnen kote kay la ye. Ok, sa te enterese m. M ap chèche konnen, piske zòn kote prezidan rete a, Pelerin 5, se pa zòn pa m. Men, w ap dakò avè m, on prezidan k rete nan yon zòn, fò m chèche, fò m gade, fò m menm, m fè on ti pase pou m gade kòman zòn nan fèt. Ok? M fè on ti gade, pase pou m gade kòman zòn nan fèt. N a pral vin sou sa. Se ansanm inisyativ sa k ap pran yo la a, devan lanmò sa a, jan m di nou an, batonye lòd avoka Pòtoprens yo, mèt doktè Monferrier Dorval, oubyen doktè mèt Monferrier Dorval, pwofesè inivèsite, ki boulvèse, ki sekwe sosyete a, ki endinye sosyete a, ki soulve kòlè anpil moun. E nou gade tou bawo Pòtoprens ki di yo menm yo prè pou pa aksèpte, yo di yo p ap aksèpte omaj pouvwa a Boukante lapawòl. ap fè a batona a oubyen konsèy lòd avoka yo. Yo di yo p ap aksèpte l. On pran yon ansanm inisyativ, yon ansanm inisyativ k ap pran la nan sa k gen rapò avèk lanmò Doktè Dorval, avoka batonye lòd Pòtoprens yo. Sa se ansanm inisyativ k ap pran, se ansanm aktivite ki pwograme yo, mach, avoka an tòj, journée de deuil national, lapolis la ki an branl, lapolis la ki di yo p ap fè bak. Nou tande politik la tou ki reyaji. Tout moun ap eseye pran ti kal, fè yon ti bagay. Men sou pwen sa a, m ta renmen n kite lapolis la fè travay li. Pou yn fwa, kite lapolis la avèk lajistis la fè travay li. Ann deja pa fè pwosè a. Ann pa fè pwosè a. Ann pa fè pwosè a nan deklarasyon n ap fè, nan sa n ap di nan radyo. Mèt Dorval pa merite sa a. Pou sa l te reprezante anndan peyi a. Pwosè pa ko dwe fèt. Pwosè a pa dwe fèt nan radyo. Tout sa n dwe fè, nou dwe mete Leta devan responsablite l. Nou dwe mete pouvwa a devan responsablite l. Devan responsablite l. Ann poko fè pwosè nan radyo. Ann poko fè pwosè nan radyo, epi apre yon semèn, 2 semèn, nou bliye tout bagay. Non, nou poko nan pwosè. Ann poze lèspri nou pou tout bagay fèt. M konnen malfra ki tiye, asasen ki manje, ki asasine Monferrier Dorval la, y ap tande la. Y ap tande la. Yo ankò nan peyi a. Yo ankò nan peyi a. Men yo lach. Gen de moun nou pa touye nan peyi a. Gen de moun nou pa touye nan peyi a. Mwen tande tout reyaksyon yo. Mwen vin avèk nou inisyativ k ap pran sou kesyon lanmò, asasina Monferrier Dorval. M tande tout reyaksyon yo. Men mesye a, nou pral fòse Leta a asime responsablite l. Nou pral fòse pouvwa a asime responsablite l. Lè m tande tout reyaksyon yo, kòmsi reyaksyon k genyen, m di men non, m pa kab repete sa moun ap di. M pa gen dwa repete sa moun ap di. M pa konnen jou jou vandredi swa, èske patwouy pou antre nan Pèleren 5 lan te la? M pa konnen èske l te la. M pa konnen èske patwouy la te la jou vandredi swa. Men sa k sèten, tout moun konnen, nan zòn nan la, nan kafou Pèleren 5 lan, gen yon stasyon moto, epi gen patwouy sa k toujou la. Patwouy la, li la. E se yon patwouy, mwen aprann, Jovenel Moïse konn ap soti, li konn ap pale a nèg yo, de polisye ki nan patwouy la, tout, yo se nan machin yo chita, Jovenel Moïse konn ap pale avè yo, konn vini, sou prezidan an, avèk chemiz yo poko menm fin tache menm. Paul Ménard, patwouy ki devan an, nan kafou antre zòn Pèleren 5 la, se lakay prezidan an. Vin tou gen yon bann lòt gwo sitwayen ki rete nan zòn nan. Radio Mega. Fò n mete de polisye eksperimante nan patwouy sa a, ki dwe asime responsablite yo. Boukante lapawòl. M pa konn si patwouy sa a te la jou swa. Men m ap di nou yon grenn bagay, menm si patwouy sa a te la, menm si patwouy la te la, la ou pa, li pa t ka anpeche malfra yo tiye Monferrier Dorval pa rapò a kote l rete a. Lè w antre nan kafou Pèleren 5 lan, pou al lakay, alò, ou antre nan Pèleren 5, men kòm se Jovenel Moïse se premye sitwayen peyi a, e li k rete la a, tout moun fokis sou li. Lè w rive bò enpas Salèm nan, Jovenel Moïse rete a kèlke mèt de enpas Salèm. Kòmsi, lè m ap tande yo di sa kèlke mèt se lakay Jovenel Moïse, sa li enterese m. M deplase, m al gade, piske m di tèt mwen, èske m pa bliye kote Jovenel Moïse rete a? Lè w rantre nan kafou a, ou wè machin lapolis la, ki sou responsab komisarya Petyonvil, notamman komisè Paul Ménard. Epi, lè pou al lakay Jovenel Moïse la, ou wè yon gerit ki genyen ladan, m pa konnen, swa dè ajan CIMO oubyen udmo, m vrèman, m pa konnen. Men m plis kwè se CIMO. Sa vle di, de kafou a a anndan enpas Salèm nan, lapolis la, li ankadre li, li kadriye zòn lakay Jovenel Moïse la. Li kadriye zòn lakay Jovenel Moïse la. Se premye reflèks, paske m konnen nan do kay Jovenel Moïse lan, gen lòt moun ki rete la. M ap reflechi, m di, men non, pou patwouy sa la, pou gerit sa la, èske yon nèg ka fè yon bagay la? Ebyen, Doktè Monferrier Dorval, li, pou l al lakay li, li pase patwouy ki nan Kafou Pèleren 5 lan. Li pase gerit la, li bay gerit la do. Li pa nan Jovenel menm. Kote Monferrier Dorval rete, bò legliz evanjelik Pomye a, li pa nan Jovenel Moïse menm. Konnya, konnya, tande sa m di a byen wi, li pa nan Jovenel Moïse menm. Èske m ka menm di yo vwazen? Èske si mèt la gon rele anmwe l ap tande? Kote pou l ale bò legliz Pomye a, legliz evanjelik Pomye? Ou moute koub la, ou fin, lè w gerit ki pentire an PNH la, ki kote udmo ye a, ou kase l, ou vire agoch, ou vire agoch ankò, moute yon lòt mòn, ou desann pou al bò legliz Pomye a. Boukante lapawòl. La, ou pa nan Jovenel menm, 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 menm. E lè w kote pwofesè Dorval rete a, li pi fasil pou ale Pèleren 9 a pye. E l debouche Pèleren 11. Kote l rete a. Mèt la rete nan yon enpas. Nan yon enpas. Kòm mwen aprann mèt la pa t gen moun k ap viv avè l. Si l pa t gen moun k ap viv avè l lakay la, pou l desann, pou baryè a louvri, fò li menm li desann. Fò l desann. Se nan enpas, malfra yo petèt te kanpe la, ap tann mèt la. Malfra yo te petèt kanpe ap tann mèt la. E se vizit mwen fè devan kay la jodi a, bò legliz Pomye a, Mèsi a enfòmatè pa m nan, ki t al avè m nan zòn nan, bò legliz Premyè a. M pa kwè mèt la mouri nan pakin lakay li. Èske se pou kreye divèsyon? M plis kwè se pou kreye divèsyon. Paske m pa kwè malfra yo t ap tann mèt la fin ouvri pòtay la, epi yo tann li rantre pou yo fè, pou yo egzekite mèt la. M plis kwè gen lè yo fin fè sa y ap fè a, pandan mèt la petèt desann al ouvri pòt machin li, pou l louvri pòtay li pou l rantre, yo egzekite mèt Monferrier Dorval. Radio Mega. Mwen di, mwen verifye, mèt la pa pre Jovenel Moïse menm kote l ye a, men se menm zòn nan. Premye bagay, on nèg tankou mèt Monferrier Dorval, pou dosye ke l ap pran anndan sosyete a, pou pawòl ke l ap pote anndan sosyete a, Mèt Monferrier Dorval, sosyete a te dwe konnen kote l rete. Mèt Monferrier Dorval, kote l rete a, pou dosye l ap pote yo anndan peyi a, pou sa l reprezante anndan sosyete a, Lapolis Nasyonal Dayiti te dwe gon patwouy fiks, on pwen fiks devan. Ann di li te menm bò ti tèren ki bò legliz Premye a. Boukante lapawòl. Mèt Monferrier Dorval kòmsi peyi a te dwe konn kote l rete. Lè m di peyi a te dwe konn kote l rete, prezidan de la repiblik la m ap pale de li wi. M pa konnen. Kòm li poko janm di li pa konnen, li pa t konn kote l rete. Men, on nèg ou di w ap pale avè l nan telefòn, ò se on batonye, li pa ka vwazen w. Mwen di vwazen paske e menm zòn nan. Mwen di vwazen w, se paske se batonye lòd avoka yo. Si se nenpòt lòt moun ki te rete la, yo pa t ap menm pale de vwazen Jovenel Moïse. Ok? On batonye lòd avoka, kote l rete a, sosyete a, peyi a, te dwe konn kote l rete a. M pa konnen ke se swa le premye minis oubyen direktè oubyen prezidan de la repiblik. Yo te dwe konn kote l rete a. E yo te dwe l sekirite. Pa le fèt ke prezidan repiblik la di li te kòmanse ap pale avèk mèt Dorval sou kesyon konstitisyon an, nou te dwe pran sekirite l an chaj. Nou te dwe pran sekirite l te dwe an chaj de la repiblik. A se kote l rete a. Bon, mwen menm mwen wè kote l rete a, se yon moun senp ki deside viv modèsteman. Jan l, kòmsi jan l dwe viv la. Ou konprann? Jan l dwe viv la. Mwen tande tout pawòl. Tout pawòl pale. Mwen tande tout moun ki pale. Mwen tande tout moun ki pale. Tout reyaksyon ki genyen yo. De Monferrier Dorval. Men sèl sa m ka di nou. Se yon krim de two. E lanmò pwofesè Dorval pa dwe, fanmi li dwe jwenn jistis. Radio Mega. Fanmi li dwe jwenn jistis. Monferrier Dorval, se te yon sitwayen angaje. Angaje pa politikman, nan inisyativ ke l te deside pran pou peyi l. Monferrier Dorval se youn nan moun ki te di, ke w vle tande l, ke w pa vle tande l, fòk gen yon nouvèl konstitisyon anndan peyi a. Se sa l te di. E Monferrier Dorval, pandan l rive nan tèt bawo Pòtoprens, li vini l kreye 9 komisyon sou fonksyonman pwofesyon avoka a. Li kreye 9 komisyon sou fonksyonman avoka. E pami yo, m kwè gen vetting li ta pral fè sou mòd fonksyonman avoka yo. Avoka ki pa nan bawo Pòtoprens, oubyen ki enskri nan bawo nan vil de pwovens, men kòm gwo moso a se nan Pòtoprens ke l ye, yo vin plede nan Pòtoprens. Yo jis bezwen otorizasyon. Paske pou entegre bawo Pòtoprens, se konkou. Mwen kwè depi sou Carlos Hercule, Mèt Stanley Gaston, se konkou pou patisipe. E Mèt Monferrier Dorval, se yonn ki te vini pandan l batonye a pou l di resamman la, depi yon dosye devan lajistis, nou pa gen, avoka pa gen dwa al pale sou li nan radyo. Piske depi kèk jou nou wè anpil avoka fè tribinal, fè radyo prensipal tribinal yo. Yo bliye si tribinal egziste. Anpil avoka fè radyo prensipal tribinal yo depi kèk jou. Mèt Dorval t ap travay sou tout sa yo. Li t ap travay sou tout sa yo. Sou tout gwo dosye sa yo. E se te gwo dosye de la Repiblik. Se te gwo dosye de la Repiblik. Efektivman, lapolis la p ap dòmi. Pa gen kenn moun dcpj ap epanye nan travay li l ap fè. Dcpj pare pou l tande tout moun. Nan nenpòt sektè la pral tande de moun nan politik. Lè m di de moun nan politik, dcpj ap tande moun ki nan pouvwa. Dcpj ap tande moun ki nan lopozisyon. Dcpj ap tande moun, ap tande avoka. Si n pa t konn sa. Dcpj ap tande avoka. Ok dcpj ap gen pou tande avoka, dcpj ap gen pou tande moun nan politik, lè m di moun nan politik ke moun ki nan pouvwa, ke moun ki nan opozisyon. E y ap travay la. E y ap travay la. Pou dè rezon. Pou dè rezon. Paske fò ankèt la vanse. Fò ankèt la vanse. Gen anyen m pap di la. Gen de bagay m pap di la. Men dcpj sou de pis nòmal la. E gen de moun ki pral anba kòd la. Nan semèn sa menm. Gen de moun ki pral anba kòd nan semèn sa menm. Sou lanmò mèt Monferrier Dorval. Gen de moun ki pral anba kòd nan semèn sa. E nèg yo avanse, yo trè lwen nan ankèt yo. Èske ajan FBI yo la, m pa konnen, men sèl sa m ka di nou, m konnen depi samdi, pouvwa te solisite prezans FBI. Boukante lapawòl. Pouvwa te solisite prezans FBI depi samdi. Se sa m gen kòm enfòmasyon. Èske yo rantre deja? M pa konnen. Men yo te solisite prezans yo anndan peyi a. Lentènasyonal la trè mobilize, motive. Monferrier Dorval ap jwenn jistis. Monferrier Dorval ap jwenn jistis li. Men kèlke pa tou, m ap di sosyete a sa, nou fotif wi. Lasosyete nou koz, nou koz mèt Dorval mouri jan l mouri a wi. Se vre, y a Jovenel Moïse, y a Jouthe Joseph, y a le directeur général de la police, le ministre de la justice ki te dwe bay sekirite. Men lasosyete nou konplis tou nan lanmò Monferrier Dorval. Wi, lasosyete a konplis. Lasosyete konplis, nou fè 20, nou fè 20 tan n ap mande jistis pou Jean Léopold Dominique. 20 tan. Lè m di lasosyete, pakèt, yon bann avoka, genyen tou de jij la k ap rele, k ap di se twòp, se twòp. Nou fotif wi nan lanmò Monferrier Dorval. Nou fè 20 tan n ap mande jistis pou Jean Léopold Dominique. Alò nou panse si ti malfwa ki te asasine Jean Léopold Dominique yo, 3 avril 2000 yo, yo te egzekite yo, oubyen yo te gon kote, yo wè yo te yon kote, epi yo arete otè entelektyèl yo, ko-otè yo, ou panse gen yon nèg ki t ap oze vin touye, al touye Monferrier Dorval? Radio Mega. Ou panse sa? Ou panse si malfra ki touye Monferrier Dorval yo te wè Mireille Durocher Bertin, Antoine Izméry, Jean Marie Vincent, Pè Ti Jean, Brignol Lindor, Ou panse si malfra yo pa t wè asasen k te touye Alix Joseph nan Gonayiv, pwofesè de bèl lèt, jounalis nan Gonayiv, pa t jwenn gras prezidansyèl, ou panse malfra sa yo ta pral touye Monferrier Dorval? Ou panse yo t ap rive la a? Ann pa swete. Ann pa swete. Nou pral tann chak 28 out pou n di, pou n pale de Monferrier Dorval, pou nou itilize l a dè fen politik, pou n regle koze nou. Ann pa swete sa. Ann pa swete sa. Menm jan nou itilize kadav Jean Léopold Dominique chak tan pral gen eleksyon pou n sèvi de li de lavalas. Pou n di men moun Aristide te voye touye. Men moun ki asasinen Jean Léopold Dominique yo, nou pa janm arete yo. Moun ki te di, moun ki al tiye, men al tiye Jean Léopold Dominique yo, yo tout la, nou pa janm arete yo. Men se sa k fè, se sa k fè gen de moun ka oze nan sosyete a wi. Al asasinen Monferrier Dorval devan pòt lakay li. Se osi senp ke sa wi. Se paske nou kwè ankèt la pral pousuiv, ankèt la pral pousuiv. Jiskaske, bon, m bliye pè Simoli. Depi l fin mouri a, legliz katolik fè bri. Epi ou pa janm konn kouman pwosè ap vanse. Ou pa janm konn kiyès y arete. Radio Mega. Ou pa janm konn kiyès y arete anndan peyi a ankò. An konsa, men, si sosyete a pa leve kanpe, si sosyete a pa soulve, si l pa endinye de lanmò mèt Monferrier Dorval, li ka pase kon tout moun sa m di la wi, ke m pa swete. Ke m pa swete. Ok, se sa k fè mwen menm mwen di, bay lapolis ak lajistis tan pou l fè travay li. Paske yo ka travay. Lapolis la ka travay. E se yonn nan antite m fè anpil konfyans anndan peyi a, DCPJ. Direksyon Santral Polis Jidisyè la. Se yonn nan antite m fè anpil konfyans anndan peyi a. Yo ka travay. Ba yo latitid yo pou yo travay. Ba yo mwayen pou fè travay yo. Paske se twò fasil. Se twò fasil. Epi tanpri souple, tanpri souple, pou malfra yo montre sa pa anyen. Moun kòmanse kontinye mouri pandan wikenn nan wi. Moun kontinye mouri pandan wikenn nan. Kòmsi y ap montre w sa pa anyen. Moun kontinye mouri. Boukante lapawòl. Moun mouri toujou. Y ap montre sa pa anyen, kòm si rien n'était. Hein? Kòm si rien n'était. Mèt Dorval asasine lachman. Asasen yo la. Sa m rele asasen, moun ki tiye yo. E moun ki voye tiye yo la. Yo la. Y ap tande, yo tout ap tande emisyon la. Petèt yo gen dwa ap reflechi pou yon lòt, ki lòt moun yo pral tiye. Pè Ti Jan, Jean Marie Vincent, Jean Léopold Dominique, Brignol Lindor, Pè Simoli, hein, yo tout gon mesaj yo t ap pote anndan peyi a. Yo tout gon mesaj yo t ap pote anndan peyi a. Ok? Yo tout gon mesaj yo t ap pote anndan peyi a. Ann di lanmò Monferrier Dorval soti nan kan pouvwa. Ann di sa konsa. Ann di lanmò Monferrier Dorval soti nan kan pouvwa. Ou dakò? Ou dakò? Si l ta soti nan kan pouvwa, ou menm ki nan pouvwa, gen de mesaj nou p ap ka vin vann sosyete a. Paske nou, ann di n ap pale de eleksyon anndan yon peyi. Epi pou Monferrier Dorval mouri jan l mouri a. Bon, m ta sezi wè sa, piske nou wè pouvwa a, depi kèk jou l ap pale de nouvèl konstitisyon, e se konstitisyon an se li ki mete peyi a kote l ye la. Bon, m ta sezi wè sa. Men ann di se nan kan lopozisyon l soti tou. di se nan kan lopozisyon l soti tou. Nou pa p jwenn yon grenn moun nan manifestasyon non. Ann di l ta soti nan kan lopozisyon, nou pa p jwenn yon grenn moun nan manifestasyon non. Aye, militan pral di w si mèt Dorval mouri jan l mouri a e mwen menm ki bwa chèch, ki bwa vèt e mwen ki bwa chèch. Hein? E mwen ki menm ki bwa chè, ki bwa vèt, ki bwa chèch. Antouka, Mèt Dorval se te anpil moun, tout reyaksyon, m gade tout reyaksyon yo. Pa gen yon reyaksyon k ale alankont de Mèt Dorval. Sa vle di m konprann Mèt Dorval se te moun tout moun. Sa vle di m konprann Mèt Monferrier Dorval se pa moun ki te gen edmi anndan peyi a. Boukante lapawòl. Ou konn sa k fè l pa t gen edmi anndan peyi a? E ou konn sa k fè lè l di yon pawòl, pawòl li solid, pawòl li vo sa l vo a? Li pa gon kan politik. Li pa gon kan politik. Li pa gon apatenans. Si l gon apatenans, li rele Ayiti. Paske m gade tout reyaksyon yo. Mwen gade tout reyaksyon yo. Ou ka gen pwoblèm avè l. Paske l se avoka, li ka te fè yon bèl pwosè, li fè yon kòb. Bon. E liv li. Men, ou pa ka di li te konn gon pozisyon politik. Ou pa ka di l te renmen phtk. Ou pa ka di l te renmen Lavalas. Ou pa ka di l te renmen Pitit Desalin. Lè l fè yon entèvansyon, entèvansyon pa l yo, yo vo sa yo vo a. Kontrèman a gen de lòt moun ki fè dè entèvansyon. Mèt Samuel Madistin se yon moun m echanje avè l souvan. Yon gwo avoka anndan peyi a. Men Latibonit gen chans sa wi. Se yon gwo avoka, Mèt Madistin. Men, m tande l vandredi a. Èske se vandredi a? Èske se vandredi a? Èske se vandredi a? Antouka, mwen tande l pandan semèn nan avèk Valery Numa. M pran san m tande entèvyou a. M aprann, m konprann. On sèl ti kote m gen dezakò avè l. E li p ap janm ka konvenk mwen. M gon dezakò avè l nan pwen Youri a. Eksplikasyon li bay sou tranzaksyon lajan Youri Latortue fè a. Ou konn poukisa l p ap janm konvenk mwen? Pa le fèt ke li se avoka Youri. Konprann byen sa m di a. Sa vle di pou mwen menm, apwòch li fè de Youri a se yon apwòch enterese, osi senp. Se yon apwòch pou kliyan l lan. M te gen dwa di l pou Boulos tou. Ok, nan lajan sa a, kòmsi li p ap janm rive konvenk mwen sou 2 moun sa yo. M pa di sa l di a pa bon non. Men li gon enterè la a, piske li se avoka yo. Ki diferan de mèt sa a, mèt Dorval. Ann swete sosyete a leve kanpe sa m wè n fè la a, endinye m wè nou endinye la a, fristre mwen wè n fristre la a, soulve mwen wè n soulve la a. Kè kontan n pa gen la a. Boukante lapawòl. Nou pa genyen l. Se pa de kè, se pa de revòlt, se pa de endinyasyon, dife pay mayi. Depi l dife pay mayi, gade pou wè. Gade pou wè. Depi se dife pay mayi li ye, l ap pase kon wè lanmò Jean Léopold Dominique. L ap pase kon wè lanmò Jean Marie Vincent. L ap pase tankou wè lanmò Mireille Durocher Bertin. L ap pase tankou wè lanmò Percy Moly. L ap pase tankou wè lanmò Brignol Lindor. Men si n kanpe debou nan nenpòt kan kote lanmò a soti a, nan nenpòt kote lanmò a soti a, tout sosyete a dwe leve kanpe. Nenpòt kote lanmò a soti a, lasosyete dwe leve kanpe pou di twòp moun mouri, twòp kad ale avan lè yo. Ok, pou n di twòp kad ale, twòp moun mouri nan kondisyon ke yo pa t swete mouri. Pa gen pwoblèm fò moun mouri. Moun nan ap malad, doktè di li pa ka fè anyen pou li, Si se la ka bòkò i kwè, bòkò ap di l pa ka fè anyen pou li, tout moun ap dakò, sosyete ap dakò l mouri. Men de ti asasen pye atè sou baz on moun ba w on ti kòb, li di w al detwi entèl, men w bliye kiyès entèl ye. E dènye kategori de moun wi pou on asasen ta touye. Hein? Dènye kategori de moun wi, on batonye lòd avoka oubyen yon avoka. E dènye moun wi. Nan nenpòt kondisyon w bezwen avoka pou ki plede pou ou wi. Radio Mega. Nan nenpòt kondisyon an wi, ou bezwen avoka pou plede pou ou. Ou kidnape moun, ou touye moun, ou vyole moun, ou vole afè moun, ou tiye moun. Ou bezwen avoka pou al plede pou ou. Pou al plede pou koz pa w la. Sinon ke, si w pa janm jwenn avoka al plede pou ou, w ap oblije rete nan prizon, ou pa janm jije, ou pa konn poukisa w la. E dènye pòt lanmò ta dwe frape. E dènye pòt yon nèg ki gen zam nan men l ta dwe frape. Avoka. Ankò yon batonye lòd. Avoka. Pa nenpòt non. Mèt Monferrier Dorval. Esaïe César, bonsoir. Bonsoir Justin. Bonsoir à tous les auditeurs auditrices de Radio Méga. Monchè, bèl analiz e bèl refleksyon w ap fè nan nivo Radio Méga. Tankou w toujou fè l chak fwa ke ou pran mikwo a, an absans de Henri Guerrier, ou santi ke gen bagay serye k ap di. Monchè, e lanmò, de l'assassinat, je dirais, de Maître Monferrier Dorval, doktè an dwa, e li ta dwe. Alò, se doktè an dwa konstitisyonèl. Dwa konstitisyonèl. Alò, l'assassinat de Maître Monferrier Dorval ta dwe sèvi katalizè pou ke lajistis sekwe kò l pou lapolis nasyonal par le biais de la DCPJ. Nou konnen ke FBI te konn bay bakòp a DCPJ nan kad ankèt. Lèzameriken yo konn sipòte lapolis nasyonal e lapolis la se fwi Lèzetazini Damerik. Sa k ap pase la a, e li enpòtan pou ke lapolis nasyonal pran desten l an men, moutre yon fwa an plis ke yo kapab, yo gen fòmasyon pou sa, m konnen, m konnen yo gen fòmasyon pou sa, yo kapab jwenn bandi ki fè aksyon an. Telefòn bandi a, yo. W ap koute Radyo Mega gwo radyo a, li fè 9 è. K ap limen pandan 2 kote. Kidonk, jodi a la, DCPJ genyen pis sa a pou li jere kesyon an e ede pa des agents de FBI ki abitye ede yo. M panse ke jodi a la, fòk ankèt la abouti. Kidonk, Israël Valestin, e moun k ap voye moute, moun k ap fè spekilasyon, m ap mande pou tèt frèt, ann kite ankèt la mennen, ann kite lapolis nasyonal, pa le biais de la DCPJ, ki abitye bay rezilta. Paske nèg ki nan tèt lapolis la jounen jodi a la, ki se Normil Rameau, misye te nan tèt DCPJ. Kidonk, jounen jodi a la, lòt kanmarad ki li menm nan tèt DCPJ a, se yon moun ki abitye nan DCPJ nan kesyon ankèt. Mwen kwè l te nan, mwen kwè l te nan ransèyman. Li te responsab BRJ, Bureau de Renseignement, ok, e jidisyè. Kidonk, an nou pa fè tèt cho, paske se yon ankèt ki fasil, pandan m ap pale avè w la. Men, mwen panse ke sa k pase a, li dwe atire atansyon prezidan de la Repiblik la, Jovenel Moïse, pou l konnen ke lavi l te an danje, lavi l vin plis an danje. E de fèt, talè a la, talè a la, nan moman m ap pale avè w la la, popilasyon Belè anvayi tou prè Palè Nasyonal. E m ap di, m ap lanse apèl sa a de moun ki kanpe sou do kay yo, nan moman m ap pale avè w la, ki kanpe sou do kay yo, k ap gade dife k ap pran nan zòn Maya, ki kanpe sou do kay yo, bal ap tire, mezanmi kouche. Olye n kanpe, m konnen n renmen zen, m konnen n renmen fè gade, m renmen founi je gade, li pa bon pou nou. Nou pral kot bal la ap sòti. Lè w kanpe, ou plis an danje. Boukante lapawòl. Ou plis an danje. Si w bezwen gade, kanpe sou do kay la, pa kanpe sou do kay la, men kouche pito. Kouche vant plat. pa kanpe sou do kay. Li trè danjere. Depi bal ap tire, ok, paske fason bal ap tire a, ou pa gen kontwòl bal la, ou pi fasil pran bal lè w kanpe. E sa k fè lè bal ap tire, moun ki anndan machin, yo fè w kouche plat. E w ap gade nan film, ou konn wè sòlda yo, se kouche plat y ap kanpe. Donk, mezanmi, moun Bèlè, moun Maya, moun Dèlma 2, moun Dèlma 6, silvouplè, antre lakay nou oubyen sekirize tèt nou. Ok, kite bandi a bandi goumen e ke lapolis nasyonal, ok, a degaje l jere kesyon an. E ke pouvwa santral, pouvwa politik la, si yo pa pran desizyon, CSPN pa pran desizyon pou jere kesyon an, enben nan jou k ap vin la yo, enben se bòt sere k ap vin repran peyi a an men. Mèsi anpil. Vwala, nou t ap pale avèk Esaïe César. Nou pral gen pou nou pran poz la, men mwen di nou sa deja, e m ap raple l ankò, ann pa fè tèt cho. Lè m di pa fè tèt cho, ann pa kouri endekse, se entèl ki manje, se entèl ki touye, non. E divèsyon yo ye. Ya Lapolis Nasyonal Dayiti, ki gen yon antite ki gen tout moun ladan. E tanpri tanpri souple, ou chita la w ap bwè byè avèk yon anketè dcpj, w ap manje avè l, w ap benyen avè l, ou pa janm konnen l. Paske se de nèg ki, èske m ka di gwo mo sa? Yo nenpòt fason nan lari a. Ok, yo nenpòt fason nan lari a. Kite lapolis fè travay li. Kite lapolis fè travay li. Sispann fè pwosè a nan radyo. Sispann fè pwosè a nan radyo. Pou lè lapolis arete moun, pou pa di se pèsekisyon. Kite lapolis fè travay li. Pou lè lapolis arete moun, ke l te nan kan pouvwa, ke l te nan kan opozisyon, pou pa di se gen pèsekisyon. Oubyen, nan nenpòt lòt sektè. Bay lapolis la chans pou l fè travay li. Se sa k fè mwen, m ap mande mesye dcpj yo. Radio Mega. Lè yo kòmanse ap arete moun nan lanmò Monferrier Dorval. Pa leve men sou yon moun n arete. Pou yo pa di se anba kout baton yo ki fè yo depale. Arete yo pèzibleman. Pou yn fwa, m mande sa a. Arete yo pèzibleman. Pa grafiyen yo. Pa ba yo ti zoklo. Pa ba yo ti tap. Arete yo. Ann kite lapolis la fè travay li. Kite enstitisyon yo fè travay yo. Jan mwen di l la, FBI yo solisite l depi samdi. Èske yo rantre deja? M poko gen enfòmasyon sa. Men mwen pale avèk de moun, de moun ki byen plase la a. Lapolis la ap travay sere sere la a. E nan kote m ap pale avè nou la, gon gwo reyinyon k ap fèt la. Ou wè m pa pale de telefòn Mèt Dorval? Ou wè m pa pale de telefòn Mèt Dorval? M gon rezon fè m pa pale de telefòn nan. Telefòn nan ankò atè a. Telefòn nan atè a, l ap woule, l ap moute desann atè a. Telefòn nan ap woule, l ap moute desann atè a la. Men menm si nan men bandi telefòn nan ta ye a, yo bay li, Mèt Dorval se te yon òm piblik. M panse Digicel ap bay tout enfòmasyon yo. A yon telefòn Digicel mèt la genyen. L ap bay tout enfòmasyon. Ok? Pa bwouye pis yo. Pa kouri fè pwosè a. Kite lapolis fè travay li. Kite lajistis fè travay li. Pwosè sa dwe ale vit. Arrestasyon moun yo dwe fèt vit. Fò n fini avèk sa nan sosyete a. Sèt kesyon pou opinyon moun nan, oubyen paske w pa renmen wè l, paske li pa bèl gason, oubyen paske li pa bèl fanm menm jan avè w, fò w detwi lavi l. Fò n fini avèk sa anndan peyi a. Kite lapolis fè travay li. Kite lapolis fè travay li. Kite dcpj fè travay li. Yo peye yo pou sa. Kite yo fè travay yo. Men nou lach. N ap tande m la. N ap tande m la. Bon pou kisa la? Nan ki sa l te garanti w la? Li gen pozisyon li. Li di l ap mete prensip. Hein? M anonse l ankò, lapolis la gen anpil moun yo pral tande la a, nan tout sektè, ke l nan politik, ke l nan politik, sa vle di ni pouvwa ni nan opozisyon, e gen de avoka la yo pral tande tou, oke, gen avoka la yo pral tande, e lapolis la, yo sou bòn vwa, yo gen de pis nòmal nan men yo. Ann pran poz la, n ap tounen. Avèk aplikasyon sa sou telefòn oubyen sou tablèt ou, televizyon avè w tout kote w pase. Pa gen koze rate emisyon w pi renmen yo ankò. Bèl fim, bèl seri, ti komik, dokimantè, bèl match boul, tout disponib sou aplikasyon Tele Ayiti a. Avèk plis pase 120 chèn televizyon lokal ak entènasyonal e plis ke 15 stasyon radyo, Aplikasyon Tele Ayiti a ap pèmèt ou fè yon lòt eksperyans nan gade televizyon. Ale kounya sou Google Play oubyen sou App Store, telechaje l, enstale l, w ap benefisye 6 chèn gratis. E pou plis chèn, pase kay distribitè otorize nou yo, pran yon abònman apati 300 goud pa mwa. Pou plis enfòmasyon, rele nan 29 43 30 00 oubyen ale sou www.telehaiti.ht. Lisa Loto ap fè w konnen ke semèn sa, jackpot bon loto a plis pase 15 milyon goud! Jwe bon loto 2 fwa pa jou. Boul ki soti yo baze sou tiraj New York la. Toutotan moun pa genyen jackpot la, se atò gwo lo bon loto ap ogmante! Pou jwe, fè etwal 881 etwal, chwazi 3 boul ant 00 ak 99, peze dyèz epi voye l ale. Woy, Lisa bon loto fè moun milyonè. Peyi nou pa gen yon bon lopital serye. Lè gen gwo ijans, moun ki gen gwo mwayen fwete elikoptè, anbilans pou al chache bon jan swen aletranje. Men, Kovid 19 vin montre aklè, pratik sa pa mache nan tout sikonstans. Lè tout mond lan lòk, avyon pa vole, pa gen chwa, rete la, w ap rekòlte sa w te plante. Kidonk, konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, ou dakò bagay la pa ka kontinye konsa. Poutèt sa, Union de la Diaspora Haïtienne pour le Développement d'Haïti, UDHDH, deside lanse yon gwo kanpay kotizasyon lajman laj, nan objektif pou rive mete kanpe yon lopital de referans ann Ayiti. UDHDH ap fè nou tout sonje, nou se pi plis pase 11 milyon kretyen vivan toupatou sou latè. Ak 5 dola pou pi piti, nou ka fè anpil bèl bagay devan zye lemonn, tankou konstwi lopital, inivèsite, lekòl, enfrastrikti agrikòl, elatriye. Kèlkeswa kote ou ye, nan dyaspora kou ann Ayiti, jis ale sou sit UDHDH la, ki se Union de la Diaspora Haïtienne pwen org, an miniskil, tou kole. W ap kapab fè don 5, 10, 20, 50, 100 dola e menm pi plis, kantite w vle. Pou plis enfòmasyon, konpoze 7 86 676 72 19. W ap jwenn nou sou Instagram, Twitter ak Facebook. Nou tout ansanm, nou ka fè l! Se lekòl nou mande, yeah. Lopital nou manke, yeah. Ann fè elvaj plante, yeah. Pou tout moun jwenn manje, yeah. Sispann kraze brize. Ou gon biznis ki pa ka mache, k ap trennen. Ou louvri chak jou, w ap boule kouran, peye anplwaye, moun pa vin achte. Ou dekouraje, w anvi fèmen. E sa k pase? Yo pa konnen w, yo pa konnen w. Fè pwomosyon biznis ou a, pwodui ak sèvis w ap ofri yo sou gwo radyo a. Radyo Mega. De twa jou, w a ban m nouvèl. Kontakte seksyon maketing ak administrasyon Radyo Mega nan 43 43 29 27, 43 43 29 27, y ap negosye avè w. Y ap ba w on plan selon bidjè w. Depi l fè 8 è nan aswè, sou tout peyi a, Mega lage l, lage l. Boukante lapawòl, boukante lapawòl, boukante lapawòl. Boukante lapawòl, se yon echanj ekilibre, byen balanse sou tout sijè. Analiz san fòs kote sou tout sa k ap pase. Nou p ap enfliyanse, nou pa genyen pou n oryante. Se pa yon tribinal, nou pa ka jije. Dekòtike n ap dekòtike, analize n ap analize. E si w ta santi w blese, dezole, paske Guerrier Henry toujou pi wouye, pi koupe, pi koupe. Boukante lapawòl se yon espas kote tout pawòl pale. Boukante lapawòl, 8 è 10 è sou Radyo Mega, gwo radyo a. À Port-au-Prince. 103.7. À Port-de-Paix. 95.5. À Jérémie. 89.1. Aux Gonaïves. 106.3. Aux Cayes. 89.3. Et au Cap-Haïtien. 107.3. Radio Méga, la méga des radios. Emisyon w ap tande la, se yon pwogram endepandan. Sa k ap di ladan, se pa opinyon ni pwopriyetè, ni moun k ap jere, ni pèsonèl Radyo Mega. Dakò wi avèk moun ki reyaji yo. Non, y ap tou fè yon sèl bagay wi. Y ap tou fè yon sèl bagay. E sa ap fini anndan peyi a. Tout lòt moun ki mouri jan yo mouri, yo asasine yo jan yo asasine yo, lapolis ap tou fè yon sèl, fè yon pakèt la nèt. Epi gare yon jij ka pral lage l sou baz pa gen prèv. Gare yon jij ki pral lage asasen Mèt Dorval yo sou baz pa gen prèv. Paske m konnen nou fò nan sa a. Ok, nou fò nan sa. E nou lage anpil moun. Nou lage anpil moun sou baz pa gen prèv. Sou baz pa gen matyè. Nou lage yo. N ap tou pase pran asasen Jean Léopold Dominique yo. N ap tou pase pran asasen Mireille Durocher Bertin yo. N ap tou pase pran asasen Pè Simoli yo. N ap tou pase pran asasen masak Lasalin, masak Solino, m pa konnen kote te gen tout masak yo. N ap tou pase pran asasen Brignol Lindor yo. Hein? N ap tou pase pran yo. Kòmsi fò sa fini anndan peyi a, kòmsi si w wè w viv, si w wè m vin fè emisyon an la, kòmsi se paske poko gon nèg ki poko vle manje m. Paske gon nèg ki sèlman ki poko vle manje m. Se paske gon sitwayen ki poko deside manje m. Bon, sètènman, si l gen pouvwa. Si l gen pouvwa. Ou konprann? Si l gen pouvwa. Paske lapolis arete anpil. Lapolis arete anpil fwa. Anpil fwa lapolis arete. Ok, anpil fwa lapolis arete. Men moun yo toujou libere, sou absans de prèv. Pa gen kò di deli. E se pa sèl lè y arete tou, se pa sèl ti asasen an pou yo mete nan prizon non. Moun ki voye l fè l la, egzekitan an, moun ki te voye l egzekite a, fò yo arete tou wi. Fò moun sa yo arete tou wi. Paske fò n konn ki mò ki touye lanperè. Fò n konnen poukisa lanperè te mouri. E kiyès ki, pa ki mò l mouri. Ou dakò? Moun k al tiye Monferrier Dorval yo, se pa yo k planifye l. Radio Mega. Se pa yo ki otè entelektyèl la. Men kanmenm, ou dakò, mwen menm mwen gade kote Mèt Dorval te rete a. Y ap swiv li lontan. Se yon moun y ap swiv lontan. Paske nan enpas kote l rete a, bò legliz evanjelik premyè a, se yon moun y ap swiv pou moute la pou al pran l. Sa vle di, misye te gen antèn sou li vandredi a. Te gen antèn sou li vandredi a. Swa, se vre entèvyou a pa fini, m tande Aramik Louis e mèt Robenson Pierre Louis, sekretè bawo a, li pa t, mèt la pa t menm moute nan lè l te dwe moute a. Nan lè abityèl la. Nan lè l abitye moute, li pa t menm, li pa moute. Li moute pi ta ke sa. Sa vle di se yon moun ki gen antèn sou li. Hein? Se yon moun yo t ap siveye, yo gade deplase l, yo konn lè l deplase. Egzekite l, ou asasine l, ou asasine l lachman. Hein? Ou asasine l lachman. Men, li te klè, avan l te mouri, li te pale konsa. Avan l te mouri, gen bagay li te di. Ou konprann? Avan l te mouri, gen bagay li te di. Oke? Avan l te mouri, gen bagay li te pale, gen bagay li te di. Avan yo asasine l la. Humm wi. Avan l asasine gen pawòl li te di. E li menm li klè avèk pozisyon, sa l ap di a l ap di l pou peyi a. E sa l te di wi. Se sa l te di. Tout pozisyon l ap pran yo, l ap pran yo pou peyi a. Yon telefòn la ki vrèman chaje. Men jan m di l la, se anpil, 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 anpil reyaksyon de Mèt Dorval. Men m swete nou pa lage. M swete frape fò. Reyaksyon sa yo vini chak jou. Nou sansibilize sosyete a davantaj jiskaske Mèt Dorval li menm li jwenn jistis li. Fanmi li jwenn jistis li. Ok, jiskaske fanmi li jwenn jistis li. San mèt la pa dwe koule pou granmesi. Jan anpil moun renmen di l. Jan anpil moun renmen di l. San mèt Dorval pa dwe koule pou granmesi. Ok? E jan zanmi an ki pataje sa avèk mwen an, m di l, n ap pase pran tout moun. Radio Mega. Tout moun. Ou wè sa a, moun yo mèt anndan palè nasyonal. Fò yo pase pran tout moun. E sa a, sa a, Jovenel Moïse gen enterè. Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik li gen enterè pou fòse aktè yo, lajistis, lapolis pou bay mwayen pou yo mennen ankèt e pou ankèt yo abouti pou yo arete malfwa yo. sa a, kòm prezidan de la Repiblik, ou gen enterè. Ou gen enterè ladan. Ou gen enterè nan sa a. E sa ap ede yo, sa ap fasilite yo yon lòt fason. Ap wè yon lòt fason. Lasosyete ka wè yon lòt fason avèk sa a. Oke? Lasosyete ka wè yon lòt fason. Mèt Dorval. Ap fè yon deklarasyon la pou peyi a. M tande moun ap pale CEP, fè CEP, il faut organiser, il faut faire le changement de constitution avant les élections. M ap repete sa ankò. E sa m ap di a e pou peyi a m ap di l. Fò nou fè yon chanje konstitisyon avan les élections. Gen 2 kriz majè nan peyi a. Kriz pou chwazi premye minis, kriz elektoral. 2 kriz. Pou fè eleksyon, ou al nan yon kriz ankò. Kisa k fèt nan konstitisyon an? Nan 7 fevriye 88, yo pè Duvalier, yo kreye yon monstre. Yo transfere pouvwa ba palman san kontrepwa. Alò ke nan yon rejim separasyon de pouvwa, fòk gen ekilib dè pouvwa. Pa gen okenn mwayen presyon. Kisa mwen te il faut que le pouvoir reste le pouvoir. Mwen menm m di ke pou nou sòti nan pwoblèm kriz la chak fwa yon prezidan eli pa ka chwazi premye minis. Mwen menm se pou 1 fò nou siprime pòs premye minis la. Nou gen yon rejim prezidансyalis jiridiksyonèlman e jiridikman ankadre. Nou pa bezwen yon egzekitif monosefal. Palman, on va réfléchir pour voir s'il faut un parlement bicaméral. Et pour que président, le président élu, une fois prêté serment, lè sa pa prêter serment devant le parlement, non. Le président prête serment devant la nation. Le jour même, li fòme gouvènman, e l enstale l tou. Kèlkeswa lopsyon chwazi, kèlkeswa lopsyon chwazi, Fò nou refè konstitisyon dabò avan lè eleksyon. M ap fè yon deklarasyon la pou peyi a. Vwala. E deklarasyon li te fè sou kesyon konstitisyon an avan yo etenn souf li. E t ap tande Jovenel Moïse, li menm kòm prezidan de la Repiblik, samdi a, ki eksplike konvèsasyon ke l te konn genyen avèk Monferrier Dorval sou kesyon yon lòt konstitisyon anndan peyi a, e sou yon lòt konstitisyon anndan peyi a. Nou pral eseye gade la si n kapab, ok, n ap eseye si n kapab fè w tande entèvansyon Jovenel Moïse fè, se te samdi a nan Palè Nasyonal. Ok e e sou kesyon ensekirite e li menm tou e konvèsasyon li abitye genyen avèk Monferrier Dorval sou kesyon nouvèl konstitisyon k ap pale anndan peyi a. Èske w pare Jonathan pou n fè w koute entèvansyon Jovenel Moïse li fè nan Palè Nasyonal se te samdi a? Kounye a moun sa yo ki asasine Mèt Dorval la, m ap di nou, nou pa ka kanpe listwa. Nou ka tiye yon lide. Nou tiye yon moun men nou pa ka tiye yon lide. Lide Mèt Dorval la, li pran chè, li pran kò. E mwen menm m ap di l kòm prezidan peyi a, jan m te di l yè maten nan brh la, Nou pa ka rete nan silans konplis pou nou bay on kategori moun, on fòs tenebrez mennen peyi sa a nan twou kote yo deside mennen l lan. Nou di l, nou pa la pou n goumen ak pèsonn. Nou di l, nou pa la pou nou pèsekite pèsonn. Men jodi a, Vitès ke fòs fènwa sa yo ap vini sou nou an, fòk Leta o pli wo nivo Li pran chaj. Li pran chaj pou kapab frennen yo. Mèt Dorval te pale m don komite de saj endepandan. Komite saj endepandan, paske l di m ke tout moun, espesyalizasyon sa yo, espesyalite sa yo l sot di m nan la, moun sa yo genyen yo an Ayiti. M pa t konnen si peyi a gen tout konesans sa yo. Li di m tout moun sa yo y ap jwenn yo an Ayiti. E se moun sa yo ki pou monte yon komisyon miltidisiplinè endepandan pou travay sou zafè nouvèl konstitisyon an fèt. Li di lè yon peyi se konsa gon kategori ki chwazi travay ladan l. Le culte de la pensée unique li révolu. Nou nan demokrasi. Demokrasi se la tolerans. Demokrasi se la diverjans des idées, des pensées. Demokrasi pa fèt ak fizi, demokrasi pa fèt ak kouto, demokrasi pa fèt avèk epe. Demokrasi fèt ak dyalektik. E m panse jodi a, moman rive pou inivèsite yo, tout entèlèktyèl peyi a, elit ekonomik lan, elit politik peyi a, nou pa menm gen chwa ankò. Il y a un refus ki sipoze bay jodi a nan peyi a. Un refus contre l'obscurantisme. Boukante lapawòl. Nou pa ka al pi lwen. Un refus contre l'intolérance. Nou pa ka al pi lwen. Fòk gon refus contre ces forces ténébreuses. Nou pa ka al pi lwen. Nou rive nan limit nou. On refus contre les petits intérêts. Paske ojodwi, fòk pèp la, ki konnen endepandans politik depi 1804, ke nou deside, pafwa akoz de mank kouraj nou, nou kite l nan lakras. Men jodi a m ap di nou, Mèt Dòval, kote w ye a, san w p ap koule pou ryen. Paske pawòl ou a gentan fè chemen l deja. Pawòl ou a gentan fè disip deja. Pawòl ou a gentan ouvè anpil lespri deja. Pawòl ou yo gentan ouvè anpil zye deja. Fòs tenebrez la deside fèmen zye pa w, men ou ouvè anpil zye. E se pou sa ke m ap anonse nasyon an, desizyon ke m pran kòm chèf deta anvan menm konsèy dè minis ekstraòdinè ki gen pou fèt demen dimanch lan sou zafè sekirite, mwen pran desizyon dekrete 3 joune de dèy nasyonal nan peyi a, lendi 31 out, madi premye septanm e mèkredi 2 septanm. Kote tout drapo nan peyi a ap an bèn e tout stasyon de radyo, de televizyon ap gen pou pase de mizik de sikonstans. M ap fini pou m di fanmi Mèt Dòval, pitit ou k ap gade m, k ap tande m la, madanm ou, zanmi w, kòlèg ou, ke jodi a, sa p ap rete enpini. Pa gen jan. Kote w retranche w la ou menm, kriminèl, asasen sa yo. Pa gen jan nou p ap rive sou ou. Radio Mega. Paske tan enpinite a, li revoli. Minis jistis la k la, prezidan kou kasasyon an k ap tande m. Lajistis se yon pouvwa endepandan. Endepandan paske nou la nou menm pou nou fè travay pa nou. Men mete tout an branl pou ke jodi a jistis li bay a fanmi sa. Boukante lapawòl. A lòt fanmi yo ki nan lapenn, k ap kriye pou pwòch yo ki tonbe. Mèsi anpil. M te jis vle fè n tande entèvansyon prezidan repiblik la ke l fè samdi a sou kesyon ensekirite e notamman lanmò mèt Dorval ke l pwomèt san mèt Dorval p ap koule e pou granmesi e tout lòt viktim de machin ensekirite a anndan peyi a. M te vle n tande entèvansyon prezidan repiblik la. Ok, nou dwe ale la Belè, piske jan n te di l la, te gen kay k ap boule e te gen anpil dife, katouch t ap tire tou e moun yo te oblije al pran refij yo nan zòn Palè Nasyonal sou Channmas la, piske yo te santi yo pa kapab ankò, yo te Wozabwa, e mwen di mwen t ap gen, mwen te gen chans ap gade de twa ti videyo, e se vrèman videyo m t ap gade yo, se mwen, se de moun ki te parèt dezespere, ok, se te parèt dezespere. Bon, e malerezman, nou pa ka rive jwenn moun Lawoz pou nou te fè yon ti pale avèk li, men e nou t ap eseye jwenn yon sitwayen nan zòn nan, e li menm nou ta fè yon ti boukante avèk li sou sa k ap pase nan Bèlè a, notamman nan ri Tima, se ri Maya, se la ou gen plis pwoblèm selon nou, tout sa n gen kòm enfòmasyon. Epi n apral gen pou n fè yon kout pye Okap Ayisyen, piske jodi a, elèv lise yo te mache lage anpil lekòl nan dezyèm vil peyi a. Wi, e te lage, nou pral fè yon ti pale avèk ou, e pou di nou e kòman sitiyasyon an li menm li ye aprezan nan nivo katye sa a, Belè, notamman nan ri Timas, piske w te pale avèk mwen avan menm nou te vin nan mikwo a, nou t ap oblije kite zòn nan, te gen anpil dife, anpil katouch t ap tire. Di nou pou le moman kòman sitiyasyon an li menm li ye nan Bèlè. Bon, mesye Valentin, m di w, se nan lari nou ye. Mesye sa lage nou nan lari, m pa konn kote nou li voye nou. M pa konn kisa li di nou fè. Paske l antre nan Maya l tou met dife. Li antre nan Maya l met dife, li fin met dife, apre sa l fè dechoukay, bote bagay moun. Apre sa, men nan Bèlè la, li antre Bèlè, lè alojou la nan kafou, nan kafou ri Senmatè la, nan kafou moto a la, li touye yon mò la depi avan, l boule l la men mò atè a jiskisi, ou mèt tou, demen si Dye vle la ou ka menm voye yon jounalis vin gade si se manti m ap fè. Men nou tout la men se nan lari nou ye, nou pa gen kote pou n ale. Mwen m gen twa timoun nan men m la, m pa konn ki kote pou m fè ak ki kote pou m pa fè. Paske mesye a mete zòn nan tèt anba. Tèt anba. De ki mesye w ap pale? Mesye k rele Babekyou a. L al mande moun Site Solèy ranfò, epi nou menm men nou nan pwoblèm la. Men nou nan pwoblèm la san mesye sa, li pa bezwen moun fè anyen, li pa bezwen moun fè l anyen pou l mete moun nan difikilte. Men kisa w ap pale de Babekyou, kisa l repwoche moun nan ri Timas e ri Maya? Bon, se depi lè te gen, depi lè ou sonje te gen grèv e wout te bloke a, depi lè l te moute sou Bèlè, li mete dife nan de machin, li touye konbyen moun, depi lè a l te gen vizyon, li te di konsa fò l vin boule Bèlè kanmenm, fò l boule, fò l boule Maya kanmenm. Epi jodi a la li menm li revòlte depi samdi l ap frape la a no jou. Jodi a la menm nan li kraze tout tòl te lekòl la pou nan Timas li vin fè nou sa. Men pou kounye a, se popilasyon Ti Mas la, Maya, nou tout, nou bay zòn? Nou tout nan lari. Nou tout nan lari. Nan ki zòn nou ye la? Mwen menm? Tèt Bèlè la. Sou tèt Bèlè nou ye. Tout moun deyò kite kay nou, nou sou tèt Bèlè. Lè w di tèt Bèlè, sa vle di nan zòn Channmas? Non, nou pa al fè pye sou Channmas nou pè poutèt pou yo pa pase pa anba Pèpetyèl, pou yo pa al bare nou anba. Nou oblije kanpe sou tèt Bèlè. Eseye sitiye ri Ti Mas avèk ri Maya pou nou, silvouplè. Alo? Ri Maya avèk Ti Mas la, nan ki zòn yo ye nan Bèlè a? Non, ri Maya, se riyèl Maya, Dèlma 6. Ok. Riyèl Maya pou antre Dèlma 6. Apre sa, ri Ti Mas la, se ri Ti Mas bò Teleko pwolonje. Apre sa, tout Bèlè, Fonsèl. Ok, ok. Donk la, nou menm nou oblije bay zòn, e, piske gen dife epi genyen katouch k ap tire. Wi, tout moun deyò la. Fò w tande la, fò ou tande tout vwa. Kisa n ap mande? N ap mande jistis reparasyon pou mesye sa ki vin lage nou nan pwoblèm sa la. Se sa n ap mande. Jistis reparasyon paske nou menm nou pa fè mesye anyen, jis kote nou a nou pa fè mesye anyen. Enben ok. Dakò, mèsi. Dakò. Vwala. Enben ok. E sitwayen yo ki toujou nan lari a, yo menm k ap mande jistis avèk reparasyon. Bon, èske m oblije fè sa? E yo akize e sitwayen sa a, sitwayèn sa a, li akize Babekyou nan tout sa k ap pase nan Ti Mas avèk Maya nan Dèlma 6, ok. E bon, li pale de dechoukay, li di dife ki mete, katouch k ap tire, e se Babekyou li lonje dwèt sou li nan tout sa k ap pase nan zòn sa yo. Se on oditris ki te rele mwen e mwen te tyen pou m te pale avèk li aswè a. Ann al o Kap Ayisyen pou n al pale avèk direktè depatmantal Nò Edikasyon an. N ap pale de Kerty Sema piske jodi a gen anpil elèv lise ki te nan lari an e ki mache libere yon bann elèv nan kolèj nan vil Kap Ayisyen. Mwen kwè yo te ale nan Bèl Anjlo, ak plizyè lòt kolèj ankò. Kerty Sema, bonswa. Bonswa Maes, bonswa tout oditè yo. Wi, di nou non sa k pase jodi a o Kap Ayisyen. Bon, ki sa k pase egzakteman o Kap Ayisyen jodi a, sè ke genyen yon gwoup pwofesè ki di yo menm se reprezantan divès asosyasyon anseyan tankou INO, CNEH e lòt toujou. Boukante lapawòl. Lanse yon manifestasyon ki t ap demare jodi a nan wonpwen Site Lèsko pou kòmkwa pou kapab touche 75 mil goud, salè de baz ansanm avèk bagay ti kat. Men lè yo rive nan wonpwen Site Lèsko a, pa gen resèt. Ok. Pa gen resèt, paske si anseyan ap fè manifestasyon pou dè revandikasyon ke anseyan yo pa reponn prezan, se ke gon pwoblèm. Gon pwoblèm, swa yo pa mache nan lojik la oubyen manke sansibilizasyon ki fèt. Ebyen, lè òganizatè yo menm yo rann kont ke yo pral pran yon ba, Kisa yo menm y al fè? Yo debake nan plizyè lekòl avèk mizisyen ki t ap jwe rara pou yo. Premye kote y ale, y al nan lise Boukman. Nan lise Boukman, direktè lise a opoze, li pa vle kite jesyon pou libere elèv pou elèv al nan manifestasyon. Dayè poukisa pou y al nan manifestasyon? Paske tout lise gen kou nòmalman, pwofesè fin fè kou, apa de kèk pwofesè ki kapab bay yon ratman, men yo vin fè kou nòmalman paske yo touche, yo anpil nan yo nome. Ebyen, yo vini 3 fwa nan lise Boukman, direktè Frandy Louis pa ba yo pase. Koulye a, yo kontinye wout la. Lè yo kontinye, y ale sou lise Bwa Antonè ki twouve l nan ri 17 bò lopital Jistinyen. Yo tonbe voye wòch sou lise, elèv lise Bwa Antonè ki te anndan k ap swiv kou nòmalman. Ebyen, elèv lise Bwa Antonè ripòste, yo voye wòch tou sou yo. Ebyen, vin gen yon echanj de wòch ant moun ki vini pou libere elèv yo pou ke yo pran lari ke elèv yo pa dakò. Y ale nan yon lekòl nasyonal ki pi wo a, ki se yon lekòl premye dezyèm sik, ki se Anténor Firmin. Ebyen, direktè a tou pa otorize elèv yo pa soti, yo fèmen baryè yo. Alò, tout moun sa w ap pale la, se manifestan yo oubyen se manifestan mele avèk elèv? Non, non, sa se moun ki te lanse manifestasyon, pwofesè pa prezan. Kounye a, y ap chache moun kounye a pou fè resèt. Men vin gon pwoblèm, nan lè y ap monte nan lise Bon Antonè a, se lè sa, premye vakasyon an ap lage. Ok, w ap pale de lise Brawon Tounen an. Lise Brawon Tounen ansanm avèk Anténor Firmin, yon lekòl nasyonal ki la. Se lè sa elèv ap soti e elèv ap vini tou pou dezyèm vakasyon. Koulye a, vin gen kèk elèv kanmenm menm ki akonpanye yo, yo menm y ale vè lekòl nasyonal Charles de Beauzée ki twouve l nan ri 20 H. Lè yo rive la, yo defonse baryè, yo defonse baryè lekòl nasyonal la, yon pòt yo defonse l, yo tonbe voye wòch sou elèv yo, e gen kèk ki akonpanye yo ki al nan lise nasyonal Philippe Guerrier. Lè yo rive lise nasyonal Philippe Guerrier, premye baryè a ouvè, men lòt baryè yo fèmen, yo pase pa dèyè. Apre sa, se lè sa yo tonbe fè yon bann tapaj nan lise nasyonal Philippe Guerrier, gen pòt yo defonse, pòt karosri fè yo defonse l. Apre sa, se la vin gen yon bann elèv k ap soti lekòl, k ap vin lekòl. Se la, men se pa elèv an swa efektivman ki te pran lari. Lè yo menm yo nan ale yo, yo nan soti lise Philippe Guerrier, yo pase nan lekòl, kolèj Le Christophien, kote gen yon bar nan lekòl sila a, yo antre, yo kraze boutèy, apre sa yo pase bò pòt mwen, yo di men kay direktè depatmantal, y ap vin sou li, e y ap vin boule, y ap vin fè sesi, y ap vin fè sela. Men moun ki òganizatè manifestasyon sila a, ke yo byen idantifye, se yon sèten Mackenson Fatal, se yon sèten Roland Osiris, se yon sèten Frito, m kwè, ki òganizatè sila a, men fò m di w tou, Ismaël, genyen de moun ki pa okenn lyen ansanm avèk lekòl, ki te fè pati, ki te nan tèt manifestasyon sila, de nèg ki se de aktivis politik, men ki pa fè kou okenn kote, ki pa gen okenn lyen ansanm avèk lekòl, men ki te nan tèt manifestasyon sila. Sa ki pwoblèm nan, se le fèt ke anpil nan moun sa yo ki te lanse manifestasyon sa, yo gen pitit. Pitit yo lekòl nan de kolèj, men timoun yo granm maten, y al mennen timoun pa yo lekòl. Alòske, moun yo di ki pitit pèp la, yo di ki nan lise yo, se yo menm y al libere. Y al libere swa pou vin akonpanye yo sou teren an, pou fè revandikasyon pase, alòske an swa nou pa twò gen pwoblèm efektivman nan moman sila, paske Leta fè yon gwo efò, ou di mwens ministè li menm li fè yon gwo efò. Gen moun ki kòmanse touche nan menm semèn ke yo menm yo resevwa chèk, yo resevwa lèt nominasyon yo. Ki vle di apèn fin gon bann nominasyon ki fin fèt nan depatman an, avèk tout moun tout touche yon fwa tou, nòmalman genyen kèk nominasyon ki dwe pou fèt toujou paske nou konnen dezòd k ap fèt anndan lekòl yo a chak ane ke direktè lise yo tounen kòm jwe wòl anplwayè. Sa yo rele anplwayè ke lè yon moun gen 2 chè ki ta dwe fè 16 èdtan oubyen 12 èdtan, ebyen yo bay moun sila 6 èdtan sèlman, yo pran lòt 6 èdtan yo e pwopoze 2 lòt moun sou li, e yon ansanm de dezòd sila ke nou menm anndan ministè a nou dwe pou ke nou kapab rezoud pwoblèm sila a. Men ofon gen yon ansanm de efò ki fèt pa Leta e ou konnen ke nou te fin soti nan lò, nou vin tonbe nan kowonaviris, pandan tout kowonaviris pwofesè sila yo menm yo toujou touche nòmalman chak mwa e avan lè a li menm li rive, ebyen e ansanm de paran yo tou ki tyen aske pitit yo yo menm yo fini ane eskolè a. Men se pa sa ki dèyè bagay la tout bon Ismaël, se ke se yon mouvman ki vle pati apati de lekòl pou fè yon mouvman politik anndan peyi a, swa pou bloke peyi a, paske yo te sal yè swa lise nasyonal Anténor Firmin ansanm avèk matyè fekal. Pa kapab yon sèten pwofesè m tande ki rele swa Ishmit m kwè, m pa fin kenbe tout non paske direktè lise li menm li enfòme direksyon depatmantal la sou sa, pou yon nèg anseyan oubyen pwofesè pou se wòl sa wè jwe, antre nan yon twou, pran matyè fekal, vin pentire yon lekòl oubyen vin badijonnen, sa grav nan 21èm syèk la. E sa grav egalman pou de nèg ki di w se enstititè oubyen ou se pwofesè pou anpeche timoun al pran enstriksyon ki se yon dwa sakre ke pèsonn moun pa kapab retire bò kote elèv yo. Ebyen nou menm nan direksyon depatmantal la, nou menm, apwè tout pasaj sila yo te gen, yo te pètibe premye vakasyon, men dezyèm vakasyon nou menm tou kontinye ap travay nòmalman, men kontrèman a sa k ap di ke elèv pa jwenn kou, pa gen pwoblèm sila. Pa gen pwoblèm elèv pa jwenn kou, nòt lise, tout lise y al nan yo, lise yo t ap fonksyone nòmalman. Wi, se mwen konstate tout mouvman k gen anndan peyi a pou revandikasyon. Mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa nan Nò, e notamman vil Kap Ayisyen, poukisa elèv yo, alò pwofesè oubyen elèv, yo menm yo pa fè mouvman? Sa vle di tout lise ki gen nan depatman Nò peyi a, notamman nan vil Kap Ayisyen, yo tout ap fonksyone nòmalman? Tout lise ap fonksyone nòmalman, kòm abitid, gen dwa gen tèl pwofesè k pa vini nan tèl lè, tèl jou, men nan lòt lè ke li menm li gen yo vini, men pa gen pwoblèm pwofesè efektivman. Se moun k ap chache mwayen pou detounen lopinyon, pou vire bagay la sou kesyon prezans pwofesè. Men tout moun, ou sot di tout lekòl yo pase nan yo, tout lise yo pase nan yo, tout lise t ap fonksyone nòmalman. E se wòch ki vin gon pwoblèm ke elèv yo pa vle al nan manifestasyon paske yo pa konn pou ki. Men ou sot di la, se ki prezante tèt yo kòm reprezantan òganizasyon, alò, èske sa vle di nan depatman Nò a, nou pa rekonèt pwofesè sa yo? Wi, nou rekonèt yo, men afè òganizasyon sila yo, bon, se briskeman konsa ou retande yo ankò, men ou pa janm konnen kote yo fè reyinyon, ki lè yo reyini, ki moun ki manm yo, men se briskeman ou retande òganizasyon sila yo. Tou senpleman, ou konnen o nivo santral gen de sanksyon ki pran pou kont de manm CNEH ansanm avèk UNO. Apre sa, y ap lanse yon seri de mouvman, men afè pwoblèm pwofesè, nou pa gen pwoblèm pwofesè anndan sal de klas nou, men pwofesè yo fè kou. Men pou lekòl prive yo, Kerty Sema ki viktim yo, piske mwen aprann yo rantre nan Bèl Anjlo, yo sot konfime la pou nou tou, yo te kraze, yo fè kraze brize nan, si w vle, nan ba kolèj Le Christophien an. Nan nivo direksyon depatmantal la, kòman n konte akonpanye lekòl sa yo ki viktim de zak kraze brize sa yo? Bon, nou menm nan direksyon depatmantal la, n ap pral antre an kontak ansanm avèk santral pou ke nou menm nou kapab fè yon rapò bay santral, men moun yo tou e ki viktim nan, si ke yo menm yo viktim dirèkteman, ke yo konn moun ki te lanse yo, dayè yo revandike l. Yo revandike l, e se Mackenson Fatal, li menm, li te klè, Roland Osiris li menm li te klè, yo te deja anonse l, epi yo kapab trennen moun sila lajistis tou, paske kisa yo menm yo fè? Ki fè ke yo antre kraze afè yo. Alo? Wi, wi, m la, Maes. Wi, alò, ban m mande w, donk, bon, moun yo dwe asime responsablite yo. Ban m mande w sa, ou di tout bagay ap byen fonksyone nan depatman Nò a, Kerty Sema, men n konnen ministè a te di lekòl timoun yo, timoun piti yo, yo p ap louvri lekòl pou yo, men sa pa anpeche nou wè gen kèk lekòl nan tout peyi a, men kòm m ap pale avèk ou kòm direktè depatmantal Nò Edikasyon, nou wè gen anpil lekòl timoun piti ki louvri nan dezyèm vil peyi a. Alò nan depatman an. Gen plizyè entèvansyon ki fèt kont sa. Pa egzanp, semèn pase, m t ale nan lekòl Manmi an. M t ale nan lekòl Manmi an, e moun yo gen yon ti jan trè awogan. Nan demen, lè m tounen pou ke m kapab, m te brake ansanm avèk jij depè avèk lapolis, bon, yo kraze rak, yo te fèmen lekòl la. E gen plizyè lòt lekòl ankò ke mwen menm m pase, men gon bagay ke yo menm y ap jwi de li. Kisa yo menm y ap fè, y ap fonksyone an kòken, menm nan anpil nan lekòl kindergarten sila oubyen petite enfance yo, yo kòmanse gen premye, dezyèm sik tou. Wi. Ou poko rann kont kilès nan yo k ap fonksyone, si se premye, dezyèm sik la, si petite enfance lan li menm l ap fonksyone tou. Se lè ou menm ou chache bon jan enfòmasyon, ou rann kont ke petite enfance lan li menm l ap fonksyone egalman. Ebyen se sa anpil nan yo ki fè, men anpil nan yo tou ke nou menm nou te fèmen yo. Pa egzanp, premye kote ki te deja deside li menm li fèmen se te Regina Assumpta. Regina Assumpta li menm li te ranvwaye elèv li yo pou jis oktòb. E gen plizyè lòt ankò ki fè l, men jiska prezan ke paske gon kesyon biznis nan bagay la, y ap mande paran pou ke yo kapab peye iks lajan, igrèg lajan pou bagay sila, ebyen se sa ki fè gen anpil nan yo fonksyone an kòken paske yo gen premye, dezyèm sik tou. Wi, men pou timoun piti yo, direktris yo oubyen direktè yo ap fòse ale lekòl, kisa y ap chache? Se pou timoun nan pa pèdi ane a oubyen, ede m konprann piske se ou ki nan sistèm nan. Bon, bagay la se pa kesyon pou timoun pa pèdi ane, pa gen okenn ane pou timoun pa pèdi. Se Leta li menm ki chèf edikasyon anndan peyi yo. Ebyen, se Leta li deside, li di konsa ke timoun sila yo menm, se yo menm y ap prale apati de septanm lekòl pou kòmanse nouvèl ane a. Se fini. Pa gen diskisyon sou sa, pa gen kesyon pou timoun pèdi ane, timoun pa pèdi ane. Se pa kesyon, se pa sousi pou timoun pèdi ane, timoun pa pèdi ane, ki fè lekòl se lè menm y ap ouvri an kachèt la. Se tou senpleman son ke aspè ekonomik bagay la li menm li ye. Se pou mete men anba gagann paran yo pou fè yo peye ane, alòske lòt ane eskolè a pral kòmanse rapid ankò. Se pou ke yo menm yo kapab fè yo peye. Dayè, m di w, manmi an li menm, li te deja bay papye pou timoun yo te vin peye semèn pase pou vin peye twazyèm trimès. Ki twazyèm trimès ou pa konnen, alòske Leta deside, li di w konsa ke pa gen lekòl. Men, paran yo tou. Wi, paran yo, paran yo. Yo toleran. Dwa yo tou, paske si Leta ki chèf anndan peyi a, li di w konsa ke si lè ou menm yo kanpe, ou pa gen direktè lekòl ki te ka rele w, di w pote pitit ou a vini, apre sa, li menm li mande w lajan ankò. Paran tou, fòk yo menm yo pran responsablite yo tou, paske anndan direksyon depatmantal la, nou pa gen ase moun pou ke nou kapab ap veye tout lekòl sila yo pandan 19 komin nan ke yo menm k ap fonksyone a. E il fo ke paran yo menm yo pran responsablite yo tou, yo menm tou, yo enfòme direksyon depatmantal la pou direksyon depatmantal la li menm li entèvni nan moman reyèl yo pou ke nou anpeche sa li menm li fèt. Epi gon lòt bagay nou menm n ap veye tou, n ap veye peryòd gradyasyon an. W ap pral wè ke yo gen anpil nan yo k ap pral kache, swa pou yo fè gradyasyon an sere. Mwen m tou di yo tou, m ap veye yo, n ap debake, n ap kite yo fin fè tout aranjman, n ap debake nan sal la, nou arete moun nou dwe pou arete paske fòk yo respekte desizyon Leta. Wi, n ap gen pou n pale ankò lè egzamen an prèske rive. Kèti Sema, nou te kontan fè ti pale sa. Mèsi Maes. Vwala. Enben, tout moun non yo lonmen la a, yo estime enterè yo leze e yo gen dwa pou yo gen dwa de repons lan. Men, vrèman, ou gon Leta ki fèb. Paske, si w pa t gon Leta li menm ki fèb, Leta pa ka di yon bagay epi pou yon tyès pèsòn, li menm l ap deside pou l fè yon lòt bagay. Ok? Mwen menm, mwen viv li. E, wi, e, mwen viv li, kòmsi Leta di pa gen lekòl, yo p ap fè lekòl pou timoun piti yo, paske yo pa wè enterè a, y ap tann nan septanm, an nou fè lekòl pou moun ki kapab kontwole yon kachne. Men, ou wè, pwopriyetè lekòl yo, yo menm, yo deside fòk yo fè lekòl, fòk timoun yo, yo menm vin lekòl. Men, se yon peyi, e nou menm, se yon peyi ki vrèman, e ki fèb, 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 fèb. E jodi a, jan m di l la, te gen ti dezòd sa o Kap Ayisyen, men ou tande direktè depatmantal la ki di w, depatman pa merite dezòd sa, piske selon Kerty Sema tout bagay li menm ap byen, ok, ap byen fonksyone anndan peyi, anndan depatman an. Si bon, mwen menm m pa t tande gen twòp mouvman, men vrèman n bezwen yon Leta li menm ki fò pou rezoud pwoblèm lekòl la. E mwen t ap tande Jòj Wilbert Franck, malerezman pwofesè Agenor deside jere sitiyasyon avèk, deside jere sitiyasyon avèk presyon, li pa deside, li m pa kwè l vle rantre nan dyalòg la, li deside fè moun mawon, li deside mete moun nan kouri. M panse pandan kovid 19 la, se te yon moman pou nou te tou fè refòm nou dwe fè nan edikasyon an. Ok? Se te, m pa gen pwoblèm non, m konnen sitiyasyon yo difisil anpil anndan peyi a. M konnen yo vrèman difisil. E pou te gade tout lise, tout lise, tout lekòl, tout lise, mwen gon pil nimewo k ap rele m la, men malerezman m pa konnen moun yo k ap rele m nan, yo pa Montavède non ke m konnen. Anpil lise, anpil lekòl nasyonal, kòmsi sèt kesyon pou nèg la pwopoze tèt li, li se direktè, li se pwofesè nan tèl lise. Pandan kovid 19 la, nou te dwe rezoud sa yon fwa pou tout. Ok? Pandan kovid 19 la, nou te dwe rezoud ti pwoblèm sa yo. Ok? Nou te dwe rezoud ti pwoblèm sa yo. Ok? Mwen di l, nou te dwe rezoud yo. Men malerezman, nou deside rezoud bagay yo avèk, nou pa vle ale nan dyalòg la. Men kanmenm, mwen ap di li, odela ke sa Kerty Sema di la li menm, fòk minis edikasyon nasyonal la, li chèche yon pòt de sòti. Fòk minis edikasyon nasyonal la, n ap pale de Pierre José Agénor Cadet, l al jwenn pwofesè yo. Paske lè w se dirijan, ou pa dwe se ou k nève an premye. Ou se dènye moun ki dwe nève kòm dirijan. Al jwenn aktè yo. pale avèk yo, gade pwoblèm nan. Nou konnen y ap mande 75 mil goud. Nou konnen n pa ka bay. Peyi a konnen l pa ka ofri 75 mil goud a yon pwofesè. Peyi a pa ka ofri yon pwofesè 75 mil goud. Peyi a pa ka ofri 25 mil goud, se yon lòt salè li ye. 25 mil goud ou mande kòm ti kat la. Se yon lòt salè wi. Se yon lòt lajan pou w peye moun wi. Pwoblèm yo anpil. Pwoblèm yo anpil. Men pandan pwoblèm yo anpil, fò n fè yon jan, fò n chèche yon fason pou n jere yo. Menm jan pandan wikenn sa a, gen yon son pandan semèn nan, yon entèvyou ki fè, yon ekstrè, ti bout nan entèvyou ki fè bòz. Polisye k ap eksplike madanm li kite l paske li pa t ka peye kay li, gon zanmi ki ba li dòmi, zanmi an pran madanm nan. Ok, bon, se pa yon bagay pou menm polisye a te menm vin rakonte. E yon bagay pou te menm vin rakonte. Mwen menm, lapolis nasyonal, pwofesè, medsen, enfimyè, moun sa, kategori moun sa yo, yo dwe peye tout lòt moun wi, men kategori de moun sa yo, leta dwe pran swen yo, leta dwe pran yo an chaj. Men nou gon peyi ki malad, nou gon peyi ki pa pwodui anyen. Nou gon peyi se lè yo ban nou ti bagay epi se lè la lè moun bay pase bay pase ladwann, gon ti lajan k rantre yo peye moun. Men, kounye a ou menm tou, fò nou onèt avèk tèt nou wi. Gade sa bil ou ye. Gade sa bil ou ye. Gon pwovèb yo toujou renmen di, ou dwe pandye koko djaka w kote men w ka rive. Radio Mega. Kòmsi ou pa ka ap touche 25 mil goud, 30 mil goud, epi w ap konsome le mwa pou 60 mil goud. Ou p ap janm fè ekonomi. Ou p ap janm rantre anyen. Ou p ap janm fè anyen kòm ekonomi. Ou pa ka ap touche 25 mil goud epi chak mwa ou achte pou 50 mil goud. Ò se 25 mil goud ki pral vin nan men w. Ou wè ka pa w, w ap toujou dwe yon 25 mil goud. W ap toujou andete. W ap toujou gen dèt. M konprann fò leta fè jefò pa l la. Fòk pouvwa ki la yo, fòk yo gen, fò yo kreye kondisyon pou nou fonksyone kòm polisye, kòm moun. Men pi gwo pwoblèm nan, jan m t ap di sa avèk de twa zanmi, yon nèg k ap touche 25 mil goud, k ap touche 50 mil goud, fò w gade ki kay w ap lwe. Boukante lapawòl. Fò n gade ki kay w ap, kote w vle dòmi an. Sa pa vle di pou w dòmi nenpòt fason non. Men, ou pa kab touche 50 mil goud pou w pran yon kay 30 mil dola pa ane, pou w pran yon kay 250 mil goud pa ane. Ò, ou konnen se kòb sa ki vini pou prèske yon ane. Se 500 mil goud. Ò, gen timoun pou voye lekòl. Yon egzanp m pran avè w wi. Nèg pa menm ba w 50 mil goud la vre. Mwen dakò pwoblèm yo anpil men nou dwe jere tèt pa nou tou. Ok nou dwe fè jesyon tèt nou. Mwen menm m gade m konnen gen de moun kap travay wè fi wè fi fè eksperyans la pou wè ap touche 50 mil goud kòm gason epi fi a nan yon djòb 5 2500 goud li menm.